Bèl plezi ti mesye. Chyèt mesye m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Monchè Ti Pipi menn, jodi a 14 fevriye. Mennaj mwen gen pou l vin la. Menm yon goud ayisyen m pa gen pou m ba l yon ti chokola. An? Sa vle di fò w bay chokola? Ya, ou konn gen fanm ki te like pou chokola menn. Fanm ayisyèn wi menn. E alò e pa tout ki konsa non. Yo, gon bagay pou konnen tou menn. Fanm e bèt ki gen kè sansib menn nan tout bagay. Misye ti fò li ye menn. Fè misye pran pòz li mouri pou ou menn. Yo, baz, wap mouri pou mwen? Ah! Non monchè baz, m pap mouri vre. M pap janm mouri fè mal. E pa mouri nèt non, e ti frè m ou ye. Non mouri non menn. Ah, mouri kòmsi konsa? Mouri, jis mouri. Ok, pa pwoblèm. Lè l vini m mouri. Bon m gentan mouri mesye. Ah, m monchè, w tap jere gran frè w apa. Ok, baz, mwen non. Dakò. Se meyè solisyon la menn, menn, pou leve konsa. Mouri wi. Ya, mouri. Ok frè m. Yo, manzè pral vin la patnè, m pa vle ret anndan, paske m ap pran pòz tonbe kriz mwen. Ou bay la kaz anndan, donk sa vle di w ap mouri la. W ap mouri la. M ap mouri la? Wi. O woy! Papa gade yon doulè! Se ti frè m nan m gen! Ou mete l la! Woy! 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 Papa gade yon doulè! Papa! Gade yon doulè! Woy cheri! Cheri sa w gen la? Bon bebe, ti frè m nan men l atè a! Ti Pinyòl! Ou bliye ti vagabon sa ki t al fè twou kay papa m nan lòt bò a? Wi cheri men e frè m li ye, sèl li m genyen. Ah cheri, lè se lanmò se peyi de mò tande. Wi men ban m di w cheri, jodi a 14 fevriye, m pa gen yon goud mò menm yon chokola. E menm gen lanmò ankò e de ka wi sa ye kòm se ka o kare wi. Kòm se la cheri e gason sèlman ka bay fanm chokola, fanm pa ka bay chokola tou. Antoulèka m te pote yon ti bagay pou ou wi, m te pote yon ti gato chokola, yon ti bagay pou ou wi san. Mwen ti lèt manman. Ou bon bebe. Ou bon. Baz, bay mò ou bay tout. Oh! Pa gen istwa.